Plas mwen grangou. Jòj, mwen pa gen kòb. Fò w konn sa rele grangou, wi. Fò w konn sa rele pa gen kòb, wi. Car le royaume des cieux est près. Mesye, èske nou fè lapè ak Kris deja? Nou pa t janm nan gè avè l. Mesye, nou konnen fò n fè zèv. Èske nou ka fè zèv pou Jezi? Lè n fè zèv, zèv yo ka sove nou. Nenpòt vye sa nou gen, menm si n te peche, ou konprann, li ka lave nou. Nenpòt vye kòb sal nou genyen, li ka rann yo vin pur. Nenpòt vye kòb nou genyen, nou bay li pou Jezi. Alelouya, men. Men m p ap ka ba w tout, fò ta ban m yon bagay ladan l wi. Ban m 500 goud. Non, men pa gen monnen, m pa gen 500 goud sou mwen. Ah, ban m sa w genyen pou laglwa de Dye, pou laglwa de Dye. Fè zèv, fè zèv. Alelouya, mèsi Senyè. M gon ti bagay sou mwen, ou mèt kenbe sa. Ok, bon. Rete nan Jezi. Amen. Jezi renmen nou. Oh, glwa, alelouya. Jezi se yon transfòmatè. Matyas, kòman w fè konsa? Kè kòman m ye? An, ou gen 1000 goud nan pòch ou la, m ap plen grangou, di w pa gen kòb. Ou ba pastè a 1000 goud la. M pa t gen kòb, m fèk gen kòb. Se te yon fo 1000 goud madanm mwen ban m jete, pastè a di l ap restore l. Kounye a n gen kòb, ann ale gason. Men m swete l pa al achte devan nan boutik la. Ah, alo Jezi. Amen. Mwen ki nan Letènèl.